vle salye tout moun k ap gade, ki gen pou gade videyo sa nan moman an. E m ap pran ti moman espesyal sa pou mwen kapab di nou kisa mwen te aprann ni nan atelye chan an, ni nan atelye desen an. Nan atelye desen an, mwen te vrèman edifye e mwen te kontan dèske m te jwenn avèk animatè sa, paske li aprann nou teknik kijan pou nou fè onb, kijan pou nou fè penonb, li aprann nou kijan pou nou kapab sèvi avèk akwarèl, ni avèk gwach yo. Li montre nou kòman pou n pran an vizyèl tout imaj nou ta vle pwojte sou papye, ni kòmsi si l ta kouche an vètikal, an orizontal. Sa se pou desen an, se te trè byen. Genyen tou pou atelye chan an, animatè lan te montre nou anpil bon teknik vokal ki te pèmèt nou kapab byen kenbe vwa nou pou nou kapab byen pèfòme. E mwen vle pran ti tan sa a pou mwen bay yon gwo kout chapo a Foudizè, a Kontan Batonèl. Sa te fè m plezi anpil e m pa ka tann pou ki lè ankò pou m kapab jwenn yon envitasyon e pou m patisipe nan sa ankò. Mèsi.